Dabò, mwen di nou tout byenveni nan fondasyon an. Jodi a, se 15 jiyè, se jou anivèsè Titid. Nou ka konnen ke chak ane, nou chwazi jou sa pou fè yon gran aktivite anndan fondasyon an. Gen de lè nou konn fè klinik mobil, ane sa nou mete fokis lan sou anpil timoun avèk viktim. Donk ou te wè nan lakou an, nou te gen foutbòl ki t ap jwe, kòd ki t ap sote, domino t ap jwe, marèl, se yon fason pou nou bay timoun yo yon moman de detant. Answit, te gen yon ti repa ke nou pataje avèk premye 500 timoun te pase, plis nou te gen manje pou granmoun yo. Nou konnen ke bezwen yo anpil nan moman sa an Ayiti. Sa se fason pa nou, fason Titid, pou fè yon pataj de solidarite avèk tout moun an Ayiti. Oh, gen de timoun nan pale avèk yo, se timoun Lasalin, Site Solèy, timoun nan zòn yo, vrèman timoun un peu partout ki vini pou yo jwenn yon ti moman de detant sa. Ebyen, mesaj li se toujou yon mesaj de solidarite. Solidarite avèk tout timoun, granmoun, tout moun an Ayiti. Depi ke te sòti kòm pè, kòm pwofesè lekòl, kòm prezidan e kounye a kòm rektè inivèsite, se toujou edikasyon ke li pwone kòm bagay ki trè enpòtan. Donk fondasyon an, UNIFA, se kontribisyon pa li avèk pa nou pou nou ka ede fòme le plis de timoun, swa se doktè, enfimyè, avoka, ane sa nou te gen agwonòm, jeni, e se vrèman nan espri de pou nou gen yon espwa pou lavni. E se vrèman se sa ki mesaj li, ke fòk nou gen lespwa e fòk nou konte sou jenès lan, e fòk nou bay ti piti ke nou genyen, se avèk timoun, avèk jèn moun pou nou bay li, paske se lavni Ayiti ki nan men yo. Donk se vrèman pataje. Bon, se sa, you know, depi anvan 9 è yo la, e yo jwenn moman de detant sa, yo jwenn yon ti repa, yon ti kola fre nan chalè sa, e se vrèman sa ke nou ka fè. Pandan ke pi devan nou kontinye avèk klinik yo. Menm si pa t gen klinik mobil ki te fèt jodi an, gen yon klinik pèmanant ki la nan fondasyon an. Donk si yon moun bezwen wè yon doktè, de lendi a samdi, gen yon klinik. Pi devan, pandan n ap fè konstriksyon yon lopital, ka genyen, va genyen yon lopital. Tout sa ke nou fè, se avèk espri de edikasyon, fòmasyon e sante tou, pou ke nou ka vrèman ranfòse kouraj.